nan lasware n ap eseye rele, nou pa janm jwenn li. Nou dòmi deyò, bon, nou pa konn kote li ye. Nan demen maten, nou wè nimewo a rele, men nimewo telefòn ki te nan men l lan, nimewo pa l. Kounya la, men moun nan pa pale, li just bipe m. Kounya la menm, mwen kouri al 8 minit, epi tou mwen back moun nan apèl lan. Kounya la menm, moun nan, li di m, men telefòn sa e manman w? M di wi. Kounya li di m konsa, li di m, li dekri m tout kòman manman m te sòti. Mwen di l wi, se konsa manman m te ye. Kounya li di m aktyèlman la, èske m konn Kafou Fèy nan gè avèk Gran Ravin? Mwen di l wi, paske m fè nouvèl, mwen tande sa. Kounya li di m konsa, ebyen, li te wè manman w t ap monte, vrèman vre, a yon sak bagay pèpè sou tèt li. Kounya la, li di m kote l ta prale, kounya m di, a, grann mwen ret anlè a, matant mwen ret anlè a, sanble l ta pral gad kote l wè yo. Kounya li di m konsa, men nou t ap poze l kesyon, li sèlman di kote l sòti, Fontamara 27 anba Mapou. Kounya li di m konsa, li te wè l yon jan twomatize, li voye l ale. Kounya la, li di m, men li konfime m ke li se yon polisye. Kounya la menm, m di l ebyen oke, m di si w se yon polisye, anben si toutfwa, li di m konsa, manman m te met tèt anba yon bwa desann. Kounya m di si toutfwa m ale m jwenn li, aprè sa m ap pase rekipere telefòn nan. Kounya, nou pran lari dimanch maten, m fè jounen ap mache, epi tou m ap eseye rele moun nan ankò, m pa janm jwenn li. M al nan komisarya, yo di m ke se pa t yon polisye vrèman. Se foto m mande, m te mache ak foto l, m ap mande moun èske yo wè l, yo di m non. Yo pa t wè moun konsa, men demen si Dye vle ap fè 8 jou depi m pa janm wè manman m. Èske moun nan pa t ba w non l lè l te rele an? Li pa t ban m non. Kòman manman w rele? Manman m rele Monique Fidèle, li te mare tèt li, li t avèk yon jip kouri sou li, yon tchaniz wouj avèk yon kòsaj a tras wouj, epi li te yon valiz kwoche an nwa, ladan li te fout telefòn. Ou pa kontinye rele sou telefòn nan? Mwen kontinye rele jiskaprezan, m pa janm jwenn pèsòn. Telefòn nan sone oubyen li pa sone? Li pa sone. Ou pa ale dcpj? M pa t ale dcpj, m t al nan mòg, lopital, m al nan komisarya yo. M gen konbyen jou m t ap mache la, m pa t janm pase, se jodi a m resi antre. Èske manman w pa konn abitye sòti l pa antre? Non, manman m pa konn fè sa. Ou di manman w gen moun ki te abite Kafoufèy, èske w pa rele moun yo pou konn si yo pa ansanm avèk yo? Moun yo, wi, non. Dimanch lan m pase lakay yo, men se mwen k al ba yo nouvèl la. But yo gentan kite kote yo te ye deja. Alò, kisa w ap mande kounya la? M ap mande si yon moun ta, fason m dekri l la, si yon moun ta wè yon moun konsa nan lari, m pa konnen si l varye ou pa. Just yo t ap kontakte m, yo t ap kontakte nou, oswa pase nan radyo di sa pou nou. Epi nou t ap pase jwenn li, paske chak jou k pase, m ap remake ke m pa wè manmi m nan kay la, sa vrèman tris. E jiskaprezan m pa gen. Ou pa fè kontak a lòt fanmi pou ta mande? M fè kontak, m fè kontak, li pa la. Kote papa w? Papa m? Papa m la, men papa m se pa la manman m nan konsa. Ou di l pa konn si l varye ou pa, èske manman w gen abitid sa? Non, paske jan moun nan di m nan telefòn nan, li di m li te wè l yon jan twomatize, l pèdi bon sans li. Gade non, fon ti dekri nou kòman l te abiye, kòman l te sòti, petèt si yon moun te kapab wè l. Ok, li te mare tèt li, li te yon chemiz a ba wouj sou li, epi li te avèk yon jip gri, yon chemiz wouj, yon valiz pwoche an nwa, koulè nwa. Konbyen pitit manman w genyen? Manman m gen twa. Ou menm ki premye pitit li? Wi, mwen ki premye. Èske ou kapab kite yon nimewo e petèt si yon moun ta wè manman w, yo ta rele nou? Nimewo, m ap kite nimewo pa m, 34 53 83 61, epi m ap kite yon lòt nimewo ki se 48 22 76 59. Avan tou, lè moun nan te rele w la, li pa t rele w vin chèche manman w oubyen? Non, li pa t rele m vin chèche manman m. Li te jis bipe m, bon, li te di sa l te di m wi. Kòman. Men ou menm ki jan w ye? Sophia Joseph. Kòm w ap rele l ou pa jwenn li, èske w ta panse se paske yo te. Bon, paske sa tris, paske se manman m li ye, sa pral demen si li pral fè 8 jou depi m pa wè l. Men m pa konfime kòmsi m pa jwenn yo di m te gen moun ki mouri Kafoufèy tou a. Nan, lè m ale nan dimanch maten, yo di m pa gen aksidan ki fèt, tou sa, m al lopital, yo di m pa gen kò manke sa. Bagay. Men m gon espwa toujou paske m poko konfime. Men m ap tann toujou. Èske w pa panse paske l te twomatize a, sa ka rive kesyon yo poze l yo, l pa reponn yo, yo ta konfye avè l? Dout la la, paske moun nan si l te serye m panse ke m t ap toujou jwenn li lè m rele l. Li t ap pran kontak avè m sou lòt nimewo kanmenm. Men piske moun nan annik di m sa, epi ke m pa janm tande l menm lè m rele l, apèl la pa pase. Ou pa pase gade nan sant kote yo mete moun Kafoufèy yo lòt kote? M te pase, dimanch lan m pase, bon jodi an, kounya la ankò m pral retounen monte pou m pase. Raple moun yo non, ki bò manman w te sòti, ki bò l t ale? Bisoton, men kòmsi li sou de adrès, Bisoton oubyen Fontamara, men pwolonje anlè tèt mwen ye. Ki bò l ta prale? Li ta pral mache Salomon, achte bèt. E ou menm w ap viv menm nan menm kay avèk li? Wi, nan menm kay.